Bonswa timoun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Bon, jodi a la nou pral fè yon videyo ki diferan. Jodi a la, mwen menm Alfred, m ap viv o Brezil. Enben, jodi a la m pral montre nou 5 manje ki se manje brezilyen. Manje ki yo fèt o Brezil, ki se Brezil manje sa yo envante. Nou pral gade èske manje sa yo bon. Bon, nou p ap ka gade si yo bon paske se yon videyo n ap gade, men pou nou di èske nou menm nou t ap manje yo pou jan ou wè y ap fèt. Lè yon moun pati, w ale nan peyi etranje, youn nan bagay ki pi difisil se abitye avèk andwa a, paske se yon lòt klima, lòt moun, bagay sa yo, lòt kilti. E lòt bagay la se manje ti jèn. Yo, gon ekip manje m ap wè bò isi a, jezi papa. Pafwa m konn ap di, monchè, kèk bagay y ap melanje ke yo, w ap di, bagay sa m pa konn wè yo nan peyi m. Menm jan an tou gen de bagay nou konn ap manje bò isi a tou, yo, moun yo ap di konsa, kijan w fè manje tèl bagay Alfred? M di, yo, sa se yon bagay nòmal ye pou mwen. Enben bon, ann ale pou n al gade 5 manje ki pi komen bò isi a. 5 manje ke ti pèp Brezil la, se yo, nan yon sans, se yo ki envante, sa vle di se 5 manje ki pi komen si w rive nan yon restoran brezilyen. 5 manje sa yo, ou pa ka pa jwenn yon 4 nan yo kanmenm. Bon, daprè ChatGPT, 5 manje ki pi komen nan Brezil se feijoada, yon bagay ki fèt avèk pwa nwa, vyann, kochon, pi plis, avèk lengwis. Lengwis sa se yon bagay tankou m ta di w se yon salami bò isi a. Apre sa m ap montre nou, m ap montre nou kisa l ye. Li fèt tankou se yon salami. Apre sa, pafwa moun konn manje l tou avèk diri, avèk diri, avèk farin. Yo, moun bò isi a met farin nan manje ti jèn. Farin. Ay tèt chaje. Antouka, ann kòmanse. Feijoada. Bon, nou pral sou YouTube pou n al gade kòman yo fè feijoada sa. Bon, men manje a. Tankou se yon soup. Menm jan ak soup joumou pa nou an, men sèlman sa gen plis bagay ladan. Timoun, manje sa a rele feijoada. Jan m te di nou an, se yon manje ki fèt avèk pwa nwa, vyann kochon, lengwis. Lengwis la m di nou ankò se yon salami. E gon anpil moun yo konn manje avèk diri tou. Hoje eu vou fazer aqui no canal uma feijoada maravilhosa e também Men ni, men ni, men feijoada la ti jèn. Bagay la gen ekip fèy sèk ladan menm. Èske w konn wè lè lapli pral tonbe, epi gen ekip gwo van k ap pase, epi tout fèy sèch yo ap tonbe sou tè a? Yo, men ni yo menm, gade, men ni, men ni, yo, fèy sèch wi menm. Ey, bon, n ay gade, n ay gade. Yo, men sa se pi gwo, pi gwo bagay ki te ka rive. M di w, lè yon nèg soti nan Ayiti pou vin nan peyi etranje, se abitye avèk tip de manje sa yo. Sitou si w se gason menm jan avè m, gade, tankou ou rete lakay ou, ou sèl menn. Sa vle di ou pa gen moun ki fè manje pou ou. Ou al travay nan maten, ou tounen lannwit. Sa vle di ou pa gen tan pou fè manje. Lè w sot travay, yo, ou fatige. Sa vle di se pa manje ou ta fè, wè sa m di w? Sa vle di ou fè pi plis tan w ap manje nan lari menn. E lè w al manje nan lari a, ou konn kwaze manje sa yo. Sa vle di ou pa abitye a bagay. E pa paske yo pa bon non. Sa vle di yo pa gou bagay sa yo. Men, anvan w abitye avè yo, gade ti jèn yo, w ap soufri. Paske, o, imajine Ayisyen yo rive sou yon manje, ou wè sa a ti jèn. Yo! Yo, bagay yo, bagay yo, bagay yo pa izi konsa mèt la. Bora pro vídeo. N ale, n ale. Ann ale gade pou n wè. Premyeman, sa li fè la, mete pwa nwa. Jan m te di nou an, feijoada la fèt avèk pwa nwa. Sa vle di met pwa nwa la. Cobri o meu feijão com água pra poder colocar pra cozinhar. Sa vle di la, li pral mete pwa a kuit. Sa m di w, pou li ka kòmanse. Ok, men ki sa k fèt nan feijoada, timoun. Premyeman, ki sa? Sebola, ki se zonyon. Zonyon, e pa bagay Kato te fè a, non. Ay bon. Ay zonyon konn manje a. Aproximadamente uma cabeça de alho picadinho. Ti bagay sa n ap gade la a, se lay. Apre sa, vyann nan m te di nou an, sa e vyann kochon. Men vyann kochon sa menm jan vyann sale Ayiti. Wè sa m di w, sa vle di vyann sale. Vyann sale. Li mele vyann kochon an avèk vyann bèf. Sa vle di la, li mete nan feijoada sa li pral fè a. Li mete vyann kochon. Apre sa, li melanje vyann kochon an. Vyann kochon an, fò n sonje, vyann sale, wi. Apre sa, li mete vyann bèf. Apre sa, sa se bekòn. Bekòn. Èske n konn manje bekòn, timoun? Bon, m pa konn si Ayiti. Ayiti genyen, men sèlman, se yon bagay yo itilize anpil. Se yon pati nan kochon an kote ki gen ti grès la menm. Paske bekòn nan, se yon vyann kochon li ye. Jan n ap gade l la la tou, wè l, ti bagay sa k blanch lan la. Se li k bekòn nan. Yon ti pati nan vyann kochon an, patnè, ki gen yon ti grès sou li, gade. Wè lè w ap fè yon spageti, ou met sa ladan. Oubyen lè w ap fè yon sandwich, ti jèn. Tankou nan sandwich McDonald yo, yo. Lè w tande yo met bekòn sa ladan, yo met yon ti queijo sou li, yon bagay yo rele queijo a, se yon fwomaj. Yo, bon. Sa vle di nan feijoada sa ou pral fè a, nan manje sa, nan bouyon sa dam nan pral fè a, li mete queijo a ladan. Vamos utilizar também linguiça. Men sa m t ap di nou an ki linguiça. Li pa parèt yon salami vre, timoun. Men ni sa. Ou pou yon salami. Tenho dois gomos de linguiça. Men bò isi a tèlman gen ti bagay sa yo menm. Gade yo, tèlman gen de tip de salami, de tip de sosis. Pafwa ou konn rive nan mache a, ou pa wè sa w ta achte. Calabresa. Ou oblije ap teste chak grenn pou wè kiyès ki gen plis gou pa ayisyen an. Wè sa m di w? Pou gade sa k plis sanble a sa ayisyen an pou w ka abitye avè yo epi pou w ka kòmanse manje l, achte ladan chak fwa. E tenho também. Bon, nou rive nan pati a la, kounye a bouyon pral kòmanse la. Sa l ap mete a la, timoun, se pa lwil. Yo rele, tankou m ta di w se yon sòt de, kòman m te ka rele sa? Asid. Tankou bò isi a, lè, pa egzanp, nou menm Ayisyen, lè n ap fè manje, n ap met asid. Nou met asid sitwon, zoranj, bagay sa yo. Zoranj isi, se pa yon bagay ou jwenn bò isi a. Nan Brezil, zoranj isi, se yon bagay mwen, depi m konnen m bò isi a, je m poko janm tonbe sou zoranj isi. Sitwon, nou jwenn sitwon. Sitwon, w ap jwenn sitwon alèz, men zoranj isi, mwen poko. Si w nan yon lòt vil, ou konn wè zoranj isi, gade. Kite nan kòmantè a pou di m nan ki vil ou ye, kote w konn wè zoranj isi sa. Paske mwen menm, Alfred, je m poko janm tonbe sou zoranj isi bò isi a. Bon, kounye a la, i mete vyann kochon an. Sa nou rele bekòn nan, sa m di w, bekòn nan, i mete bekòn nan fri la kounye a. Sonje, i poko met lwil. Sa vle di, m di nou la, se yon asid i mete. Agora cebola. La, l ap met zonyon yo, zonyon, zonyon. L ap brase, gade, l ap brase djaz la la ou menm. La, nan moman la, pou jiskaprezan, gen zonyon ansanm avèk vyann kochon. Bon, la, i kòmanse bouyi la alèz. Apre zonyon an la, kounye a, i mete lay. Epi moun bò isi a pa fè epis menm jan avè nou menm. Tankou Ayisyen, lè n ap fè yon manje, fò n gen epis. Sa vle di fò n gen, nan menm epis la, fò gen lay, fò gen prawo, fò gen jiwòf. Ayisyen pa nan bagay konsa. Yo mete bagay yo diferan menm. Diferan nan ki sans? Si y ap met zonyon, yo met zonyon. Si y ap met lay la, pa egzanp, yo met lay la apa. Sa vle di yo pa melanje menm jan nou menm nou fè yon pil epis, yon sèl kou bagay sa yo, nou mete. Sa vle di yo menm yo fè chak pa yo a diferan. Zonyon an la gentan tèlman kuit. Kounye a la, i mete lay la ankò. Porque o alho ele doura muito rápido e carne. Bon, kounye a la, y ap mete lengwis la. Gwosè bagay sa. Yo, ti jèn, pandan m ap pale bagay sa. Yo, gason ki ret yo sèl yo nan kay la ki konn fè spageti a. Konnen yo, lè w pran gade, wè bagay sa yo rele lengwis la la, bagay sa, ti jèn. Lè w ap fè yon spageti, gade w fann bagay sa yo menm, an pou koupe yon ti piti piti, an pou mete, gade, yo. Nou pa fè spageti bon la non. Ay bò isi a nou pa ka jwenn aran ou menm. Bagay si nou te jwenn tèt aran an. Sa m di w, sa se yon spageti bon. Fò y gen aran ti jèn. Mwen tande w te gen tout bagay, sosis ladan, sesi sela, depi w pa gen aran yo. Spageti a gon lòt gou. Aran fè spageti a gon lòt gou menn. Wè sa m di w? Men nou menm bò isi a nou pa gen aran, pafwa nou itilize bekòn nan, wè sa m di w, oubyen lengwis sa tou gade w, ou fann li ou menm, ou fann li an ti piti, ti piti, ti piti, an pou fè ti manje a. Men i gou, i gou, i gou. La a, kounye a la, n ap met vyann. Tout sa nan soup la. Men la a. Rápido, a gente não vai ficar muito tempo refogando, não. Aproximadamente uns 5 minutinhos. Salgado, então não. Men solokoto a ti jèn, gade. La a gen tout bagay nèt. La a gen tout bagay nèt. La a gen, gade, gen sosis, gen vyann, gen lay, gen zonyon. Yo, gade, la a gen tout bagay nèt. Não coloca sal ainda. Pronto, 5 minutinhos, a gente vai tampar, la, e mete kuit. Kounye a la, yo tounen nan pwa ankò. Pwa sa, i nan manje a tou. I nan manje a tou. Sonje pwa sa, i te mete pa anvan. E ann bliye non. E deixei a pressão sair sozinha. Agora aqui a gente vai colocar nossas carnes já refogadas. Men ni, èske wè sa k ap pase la? Pwa a te kuit, pwa a te kuit deja. Jan nou wè a, i sot moutre nou pwa la. Pwa a te kuit deja. Kounye a l pran tout, gade, tout bòl bagay sa i te fè talè a. Tout bòl bagay sa yo. Te mele, li te mete nan ansanm, li te kuit bagay sa yo. Kounye a la, i pran tout sa yo, gade ti jèn, i mete li nan kisa? Nan pwa a. Men ni. Pwa a te kuit, pwa a te kuit. Bagay sa, si n fè l lakay mwen, manman m touye m baz. Manman m bat mwen. Pou w ap fè manje, yon dlo frèt, pou w ap pran manje ki te kòmanse kuit deja, ou mete l nan yon dlo frèt. Yo! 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 Men ni timoun. Sa se manje brezilyen. Sa se youn nan manje ki pi komen bò isi a. Yo rele feijoada. Epi la, l ap brase la. Dá uma mexidinha assim, tá vendo? L ap brase la, la manje a poko, i pa, chodyè a pa sou dife. Só pra homogeneizar. A gente vai tampar nossa panela novamente. Kounye a i fèmen. Jezi papa. Wè la i fèmen bagay la. I fèmen bagay ki gen manje yo. E assim que pegar pressão, a gente vai contar mais 25 minutinhos. I di konsa, l ap kite sa kuit la, la fin fè. Lè i fin fè tout sòlòkòtò sa la, i sot fè a la, i pral kite l fè 25 minit. Aprè 25 minit, l ap pran l pou l wè èske tout bagay yo kuit. Men djaz la. Vamos ver então como é que ficou essa delícia. Aqui eu tenho um arrozinho. Wè, a di gen diri blan, anpi men feijoada la ti jèn. Epi bon, wè dam sa la, l ap manje a diri. Dam sa ap manje a diri. Men, bò isi a, yo tankou, si w vle w ka manje l a diri san pwoblèm. Men gen anpil moun ki manje li tankou m ta ka di w se yon bouyon. Yo rive yon kote la, menm jan Ayiti, w ale, w al yon kote machann ki vann bouyon. Bouyon gen tout bagay ladan, bòy, bagay sa yo. Enben pafwa ou konn fè feijoada sa. Jan w wè dam nan fè l la, men sèlman ou pa manje a diri a, ou manje l tankou se bouyon ti jèn. Konsa. Wè sa m di w? Men dam sa li menm nan, li fè l, l ap montre kijan pou n ka manje avèk Pessoal, lembrando avèk diri. Men farin nan m t ap di nou an nou menm. Men farin nan. Kounye a pou wè sot Ayiti, sot Ayiti, farin mwen m konnen lò lakay mwen Ayiti se poul nou bay manje sa avèk ti bèt, ti tchit yo, ti tchit, ti esklav yo menm. Bò isi a, moun yo pran yo mete nan manje. Men ni. Uma gota de sal, tá? Só o sal das carnes já foi suficiente pra. Men djaz la gade, men djaz la. Sòlòkòtò a lage tout bagay ladan nèt jan m di nou an la. E dam sa a, yon ti jan pa met anpil bagay la wi. Paske mwen m konn ale lòt kote gade m wè bagay sa tèlman gen bagay ladan ti jèn tankou yo gen plis bagay ke sa dam nan mete la. Gen plis bagay toujou. Tá no ponto. La ou gen diri, ou gen fèy, fèy sa a genlè sa li k salad la. Anpi ou gen farin sa a la ti jèn. E bon, chak eta bò isi a, chak eta yo, sa vle di gen tip de moun, gen manje ke yo renmen, gen manje yo pa tèlman renmen, pa egzanp. Wè farin sa m ap di nou la, gon eta k bò isi a ki rele Bahia. Moun yo tèlman renmen manje, tankou m ta di w, yo, nèg la pa ka manje yo menm. Kenpòt sa l ap manje a, fò li mete farin sa ladan, farin sa w ap gade la. Kenpòt sa l ap manje a, fò li met farin nan. Diri a, fò l mete l ti jèn. Paske, tankou m te ka di w, li pa ka manje san farin nan. Farin avèk piman, moun nan eta sa. Èske w renmen? Èske w renmen l? Èske w renmen feijoada la? Èske ou menm ki sot Ayiti, ki fenk vin nan peyi a, rive yon kote, yo ba w yon pla konsa, ti salad, m pa konn ki fèy sa ye la mwen menm, ti diri, anpi yo fout yon farin bò kote l, anpi yo ba w sòs pwa sa la, sòlòkòtò sa, èske w ap manje l? Jan m di nou an, se pa paske l pa gou, yo, feijoada la gou timoun, jan m di w la, tankou se yon bouyon l ye. Li gou, pou moun ki konn fè l wi. Tankou m ta di kenpòt moun ki fè l, li pral gou. Menm jan gen moun ki konn fè manje, gen moun ki pa konn fè manje tou. Wè sa m di w? Men yo, li gou. Li gou pou moun ki konn fè l, li gou. Men mwen menm pou jis m Brezil la, gen de bagay sa yo, tankou nan manje sa la, fèy sa la mwen m pa t ap manje l. Manje salad, manje salad wi. Manje fèy bouyi bò diri. Ayisyen, yo, Ayisyen nou ye, di. Tòg nou ye, tòg nou ye, gen de bagay nou pa pran nan men moun yo. Sa farin sa ankò, pou jiska prezan mwen m poko abitye a farin sa menm. Yo, mwen menm Alfred pou jan m, pou dat m nan peyi a, tout ti tan sa m gen nan peyi a la, m poko abitye ansanm avèk farin sa a vre. M poko abitye avè l e monchè m pa kwè m ap janm abitye avè l. Paske gen de bagay ti jèn yo fè tout vi w nan ti peyi Ayiti, bon ti peyi kote ki gen bon ti manje. Sa m di w? Jan m di nou an timoun, e pa paske manje brezilyen an pa bon, bagay sa yo, sa vle di moun yo se avèk sa yo abitye, sa se sistèm pa yo. Bi videyo a se pou m di w, èske ou menm, avèk premye vi ou rive sou plat manje sa a, èske ou t ap manje l? Ayisyen ki sot nan lòt peyi ki vin fè touris nan Brezil, ou antre nan yon restoran, ou di, yo, jodi a m pral manje yon manje ki fèt nan peyi a, bagay sa yo. Nou pa abitye a sa, ti jèn, nou pa abitye a sa, nou pa abitye sa, nou pa abitye sa. Men manje a, feijoada la gou, feijoada la gou. Plizyè fwa m konn al nan restoran, yo, m konn al manje l. Bò isi a, moun yo renmen manje manje sa a jou jedi. Jou jedi, depi w wè jou jedi a rive, se feijoada. Tout moun soti, n al manje feijoada. Al manje ti bagay sa a w ap gade la a, ti jèn. Sa se yonn nan 5 manje ki pi komen nan Brezil. Yonn nan 5 manje ke kenpòt restoran ke w parèt, w ap toujou jwenn manje sa a, pa egzanp, pou manje. Depi se yon restoran brezilyen ki fè manje pou tout moun manje, tout kategori, ki pa yon restoran espesifik, tankou sèlman manje japonè, bagay sa yo. Sa vle di w ap jwenn feijoada sa a pou manje ti jèn san mank. Nou menm Ayisyen, ou menm Ayisyen tèt grenn menm jan ansanm avè m yo, lè n rive sou yon manje konsa, nou ti jan fistre, men nou fistre paske n pa abitye ansanm avè l. Men apre sa, lè w kòmanse nan peyi a, w manje l ti jèn. Men m toujou di w sa, moun ki konn fè l, moun ki konn fè l, paske manje a gen moun ki konn fè l, gen moun ki pa konn fè l, men li gou, oke. Pa bliye pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w ou konnen, swa k ap viv nan peyi a oubyen k pa viv, pou mande èske l manje manje sa a deja, èske l renmen l, pou l ka ba w plis detay. Epi tou, pa bliye non, se 5 manje n ap montre w nan seri videyo sa yo. Enben, sa se premye a, ki se feijoada. Enben, pou w ka gad lòt dezyèm nan, se sèlman klike nan ti bouton sa a la anba a la, kote w wè ti tèt mwen an. L ap mennen w nan paj la, epi nan paj la w ap wè nimewo 2 a, ki se dezyèm manje ki fèt Brezil, ki se manje brezilyen. Oke, m ap tann ou nan pwochen videyo a.